Mike tankou nèg ki gen madichon. 5 kontinan se yon mizik ke Gracia entèprete, chante. Dayè se orijinal vèsyon an. E Pipo pase, Reginald, Kenny, Freo, kòmsi anpil nèg nan Zenglen chante l deja. Menm lè, bon, tankou whatever sa l ye a. Gen lòt djaz ki te konn entèprete 5 kontinan. Yo respekte direksyon mizik la. Yo respekte premye sa l te ye a. M panse yon mizisyen ou ka gen anpil talan, ou vle fè otreman, men si w ap entèprete yon mizik, fò w ret tann pati kite l mache a pou w al eseye fè ou menm. Lè w al eseye moute se yon bagay ke dè nèg, bon, megastar, bon, men Michael Jackson ayisyen an, tout moun konnen se Gracia Delva ke l ye. Ou konprann? Nou pa menm bezwen al debat sou sa, pa lapèn. Ok? Menm lòt nèg ki ap entèprete mizik sa yo respekte sa Gracia te fè anvan an. Dayè se yon gwo mizik. Dayè se yon hit, se yon mega hit. Lè yo di w 5 kontinan. Kounye a mwen menm, nan ti istwa m konnen, nan dè rechèch m te konn fè dan le tan, ke m pa t vrèman ekspoze, jodi a m deside ekspoze youn. Mizik 5 kontinan gon jan l kòmanse, men pa bliye Maestro Richie se yon nèg ki renmen kòmsi kwiv li anpil, ling van l.